Kote gason k ap travay san rete yo, espesyalman nèg tchòk yo? Ann ale. W ap bezwen blueberry. Si ou pa gen blueberry, ou pa bezwen enkyete w. Are la ka vwazen an anba kabann nan lè gen anpil blueberry. Nou kontinye. Banana. Se li yo rele fig mi an. Pa gen bagay ki bon konsa pou netwaye sèvo nou mesye. Sitou nou menm ki renmen dòmi, w ap gade yon fim a madanm ou, se dòmi. Fin a sa. Dènye engredyan w ap bezwen ki se frèz. Pran frèz la, melanje ansanm avèk fig mi an, blueberry a. Tande nòt sa. Pou w fè smoothie, ou bezwen 3 baz, dlo, ji, lèt. Se sa ki fè w wè mwen fè li avèk lèt. Men si toutfwa ou alèji avèk lèt, ou ka konpoze li avèk dlo osinon ji. Ki ji? Li kapab nenpòt ji. Sèlman ji vwazen an pou w pa al pran souple. Vide. Kòman w ap konsome li? On sèl fwa nan maten, apre ou fin breakfast. Osinon, an kreyòl yo di apre ou fin dejene. Vide. Depi w ap gade televizyon, afè ap plede dòmi sou madanm ou an, ou pa ka fè inèdtan nan yon fim, sa fini. Vide sa madanm.